Kòman nou fonksyone? Nou te toujou tande Lanmò 100 jou kriminèl, Lanmò 100 jou dis, Lanmò 100 jou dat. Ok, moman kriminèl la yo te konnen n. Moman kriminèl la yo te konnen n. Men kòmsi kounye a moman sosyal la yo pa pale de li, yo vle pran moman sosyal la pase anba pye. Nan Kwadèboukè, si yon moun, kòmsi, si w tande nan Kwadèboukè moman la, ou p ap tande kòmsi, men w tande, men Lanmò 100 jou kidnape tèl moun non. Pa gen sa non. Ay nou fon tan n ap fè sa, e moman repliye non nou repliye. E moman pou tout moun Kwadèboukè viv alèz, moman pou tout moun Kwadèboukè tout aktivite reprann, ok. Moun nou te ye ayè a, nou pa menm moun nan ankò. M sonje ke nou te fè yon videyo, ou te di konsa ke Lanmò 100 jou e baz Lanmò 100 jou pa nan kidnaping. Jan w pale la a, nou te vin fè l. Pou ki rezon menm? Kisa k te pouse nou fè l? Kisa k te pouse nou fè l? Lè m te fè videyo nou pa t nan kidnapin nan, nou pa t nan kidnapin. E m pral di w, leta peyi m gen yon pakèt pwoblèm. Ki pwoblèm leta peyi m? Lòt nasyon, w ap wè kòmsi lè yo gen yon moun, kòmsi sa y ap rele bandi a, k ap bay pwoblèm, e lè yo wè moun sa ka vin tounen yon viris, vin tounen yon pwoblèm, yo gen pou yo chita avè l. Yo reponn a bezwen l. E pa kòmsi vin di, vin nan katye popilè kote bandi sa yo rete a, vin tiye inosan, vin tiye malere, malerèz, ki pral di e sa k ap fè siksè lapolis la. Antre nan kidnapin mwen, leta peyi m ki te mete m nan kidnapin, poukisa? Manman m redi fè kay li, etabli lakou lwa l, nèg yo di yo vin dèyè bawon Laplèn, yo met lodè yo ladan l, yo kraze l, e sa kòmsi bawon Laplèn te gentan pwodui, yo kraze l, a vle di yo retounen bawon Laplèn dèyè a zewo. Ou konprann la fò m manyen moun, sa t kraze yo fò m manyen moun pou m refè yo. Ou konprann? Il fo m, m ap tande w. Daprè ou menm, èske ou ka kontwole konbyen ka de kidnapin Lanmò 100 jou fè? Bon! E pou m ta kontwole konbyen ka kidnapin Lanmò fè, Bawon Laplèn, fò m ta gen yon 40 kalkilatris devan m lan la. Retounen di sa w di a. Fò m ta gen yon 40 kalkilatris devan m lan la. M kidnape anpil moun e tout moun konnen m kidnape anpil lòt nasyon tou. Ou wè sa m di w la? Mwen menm sa m fè, Bawon Laplèn pa konn kache di l fè l. E sou la. M pral di w, gen sa ki vin se poz nan peyi a e leta peyi nou t koz. Poukisa? Leta peyi nou tèlman vin rive yon moman, yo tèlman lach, menm fanm nèg y ap tiye nan moman an la aktyèlman an. Gade pou wè 3 ti medam bò 3 men nèg yo tiye yo. Poukisa? Pou anyen. A vle di, kòmsi mwen menm m rele lanmò 100 jou, m poko tiye yon fanm non. Kòmsi nèg mwen ka desann yon kote, jan volim bal la desann nan, sa ka rive, nan malantandi, yon moun ka pran yon bal. Men kòmsi lanmò 100 jou pou yon fanm pou tiye l, a vle di m pral di w, ou wè mwen menm la, menm si m te jwenn 10 fanm, yon cha te kanpe ap pale avè yo la, m pa wè nan sa. M ka poze moun nan kesyon, sa nou, sa yo t ap di avè nou lan? Men tiye yo non. Men depi kòmsi yo wè fi sa, ou tande entèl pa konn pale a lanmò 100 jou yo tiye l. Epi bandi a pa reyaji konsa. Kiyès k ap pwoteje e sèvi a? E bandi a ye. E sou la, e bandi a k ap pwoteje e sèvi a. Pase m pral di w. Lè w tande Lanmò 100 jou poze moun sa yon kesyon, Lanmò 100 jou gentan yon gang. Si m poze w yon kesyon antanke jounalis ou ka pa reponn mwen, m ap fè w reponn mwen jan w vle reponn li an. E menm jan m se gang, m ka kwaze moun sa m poze l yon kesyon. Pandan m kwaze moun nan m poze l kesyon an, fò l reponn. L ap reponn nenpòt jan. Men lapolis la pa ka konpoze l, si Lanmò 100 jou poze l yon kesyon l reponn pou l tiye l. Li pa gen dwa sa. Ban m yon ti eksplikasyon de 17 misyonè yo. Kòman, kisa, kòman yo te sèvi ansanm avèk ou? Oh, gwo kesyon. Gwo kesyon. Ou konnen gen bagay, bagay pèsonèl. Ou wè sa m di w la gen bagay toujou pèsonèl li rete. E menm jan madanm lakay ou m p ap mande w enfòmasyon de li. Ay m konnen sa e kè w e vi w. Ou konprann? Ay gen enfòmasyon depi m mande w, m touche yon venn sansib. Ou konprann sa a twò gwo kesyon. Ann pwolonje. Ok. Ki Nan nan listwa kidnapin Lanmò 100 jou ap fè, ki pi gwo kidnapin ou reyalize nan vi w? Ki pi gwo kidnapin m reyalize nan vi m? Ok. E, m te kidnape 17 misyonè ameriken. Pandan m kidnape 17 misyonè ameriken, kòmsi tout moun konnen, gen bagay tou m pa pral di, pase e. Moman pouvwa m lan tout moun konnen l. Moman pa t pouvwa m lan tou m kwè tout moun konnen l. Ou konprann? E depi w gentan la, gen chay fò w pote l. N asime reskonsabilite nou. Ou la? Men, e, aktyèlman, si e te lanmò 100 jou sa, e pa konsa sa t ap fèt, e pa konsa l t ap pase tou. Kòman eksplike sa? Humm ou kwè m ka m ka bay plis detay sou sa? Eee pase m sonje gran papa m toujou konn di valè t pa mèt. Èske ou konprann? Ay men menm m gentan rele lamò 100 jou m pa gen lebra pou m desann ba pèsòn. Ay m gentan ba yon laplèn deja e yon jou ou vini yon jou ou fèt yon jou pou w ale. Ay mwen menm m vin m vin jwi jou m dòmi m leve a m konte l pa bezwen konn lè m prale a. Alò, se jan w pale la, ou vle fè m konprann ke 17 misyonè yo ki te kidnape a, ou ta inosan oubyen ou ta. Bagay sa a m pa bezwen konnen l pase m pa bezwen konn bagay sa a pase m kwè gen bagay e pa mwen k pral di l la pase M kwè gen bagay rezo a konnen fil an egwi. Ou konprann? Gen bagay pa mwen k pral chwazi vin di l la pase e menm jan nou ka fè deba sa tou epi deba sa yo te fèt deja peyi a te konnen tout bagay. E gen yon youtoubè ki te sot Etazini pou vin fè entèvyou avèk Lanmò 100 jou, se enfòmasyon sa ki te sikile, Lanmò 100 jou te kenbe l. Aprè ou te fè yon videyo, bay nasyon an plis esplikasyon, kòman, poukisa w te kenbe l. Youtoubè a e mwen te kenbe l. Men poukisa w te kenbe li, kòman sa te fèt. Pase m konnen, pase m konnen lòt nasyon pa pase sou teritwa moun a fasilite konsa. E sou la. E pase m konnen lòt nasyon pa pase sou teritwa moun a fasilite konsa m wè youtoubè a kòmsi ap pase sou teritwa a pandan peyi bloke. Anwo pa moute anba pa desann, epi m wè l ap pase m kenbe l. San envitasyon. San envitasyon, san yon kout apèl. M konnen si l ta pral ka yon alye, alye a t ap rele m dabò, m gen tèl moun k ap pase sou teritwa w. Epi m pa jwenn okenn apèl, m kenbe l. Pandan m kenbe l, epi m gon frè t vin rele m, li di m konsa e kote li ta prale bay, epi m fè videyo avè l, m voye l ale. Ki pi gwo kòb Lanmò 100 jou rantre nan kidnapin? Ki pi gwo kòb? M pral di w grenn bagay. M pa pral retire tèt mwen pou m di m pa t konn fè kidnapin. Tout moun konnen kidnapin pa peye monnen. E tout moun konnen tou kòmsi ou ka, ou ka, ou ka, ou ka kidnape yon moun, ou ka pral fè 10 milyon dola epi yon zanmi rele w ou voye l ale. E si w la? A ou pa ba kòb la premyè plas nan vi w. Respè a konte. Men kòmsi, bon, kòm rezo ap kouri mè, malpas bloke, m pa. Nou pa rive sou sa. 11 an, tande, 11 an gang. Si m pa ta gen kòb, m pa t ap genyen ankò. Si m pa t gentan fè yon siksè, m pa t ap gentan fè l ankò. Ou konprann? Kounye a la ou di konsa ke Lanmò 100 jou pa fè kidnapin ankò. Ok, m pa fè kidnapin ankò, m pa toujou byen viv, m pa toujou byen manje. Ki rezon ki fè w pa fè kidnapin ankò? Ok, ki rezon? Èske se paske w wè pèp la soufri twòp nan kidnapin nan? Non, e pa rezon pèp la soufri twòp nan kidnapin nan, bon m di w. Pa gen sa yon moun ap fè ou pa ka kite l. E desizyon w. M ka jis wè kòmsi m vle lakay mwen reprann, gon pakèt moun, kòmsi kidnapin nan m pa konn kidnape moun lakay mwen. Men kòmsi lè emosyon kidnapin nan, moun lakay mwen vin pè yo dezète, gen moun ki gen kay yo e nan fèm y ale. M chwazi di, Valè gwo bout tonton a vès ki gen vès sou do yo ki te konn fè kidnapin kounye a yo sitwayen pezib, sitwayen avize. Pa gen kesyon sou sa? Ou mèt avanse. A, e pa m mèt avanse. Wi, lè w di sitwayen avize. Valè sitwayen a vès ki konn fè oto kidnapin, epi kounye a pale w Jessica Tamwa, peyi a gen twòp gang, li gen twòp sesi. Nou pa janm konn sa yo tou. Tankou kiyès? Ah e pa tankou kiyès? E si nou poko janm tande kòmsi nèg a vès yo e yo t pi gwo vòlè? Se enfòmasyon nou tande sou rezo, enfòmasyon nou tande nou di. Men jodi a, Lanmò 100 jou li menm, li avwe ke men kiyès li ye. Se sa k koz nou poze Lanmò 100 jou kesyon. Bawon plenn bwa kiyès an pè frapè? Men si lòt moun yo pa avwe ke men kiyès yo ye, nou pa ka rantre nan sa. N ap pale dirèkteman avèk Lanmò 100 jou. Pa gen moun ki konn fè yon bagay ki pa ka kite l. M pran desizyon m pap fè kidnapin ankò. Lè w pase Kwadèboukè w ap wè yon lòt Kwadèboukè. Moun mache ke nenpòt lè, pa gen nèg ki ka vin piye. Epi m tounen di l, si leta peyi m vle fè m tounen ladan l, lè m ap tounen ladan l, anvan m tounen ladan l, m ap ba yo, m ap, m ap, m ap ba yo yon ti bout videyo, m ap di yo m tounen. Pa gen anyen m konn fè an kachèt. Lè kòb ou afebli kòman? Lè kòb mwen afebli. Bon ou konnen. Pa gen moun ki pa gon feblès. Gon tonbe, gon leve. Paske lè tanbou ap pran bagèt li do pinga bitay, pinga bitay. Men m pa rete kwè sa li mèt te nan 10, 15 an, 20 an ankò non. Afebli a. M pa rete kwè sa. Mwen m pa gen mo ankò non, e non m ap tann pou m ba nou repons. Lanmò 100 jou travay anpil, li konsève kòb li. Bon. M pa rete fin di sa, pase kòb mwen pa gen bouda chita, kòb mwen e pou m ede ti malere, ti malerèz, moun ki pa kapab, moun ki ajen, ki pa ka travay ankò. Ay menm kòb mwen antre soti l fè. Ay m pa gen kòb kòmsi pou m met pouri lakay, Kòmsi menm jan nèg sa yo ap manje lajan peyi a, ap kraze, ap brize, ba Kenya pil lajan vin fè kaka, vin fè makak, kòmsi pou di ni dis ni dat, m pa gen kòb mwen pou sa. Nou pa rive sou sa. E èske lanmò 100 jou sa ka sa konn rive li kidnape moun nan epi lave tiye moun nan? Non. M poko ba moun 2 pèn alafra. Lè fini bon m di w grenn bagay. Gen sa y ap repwoche m de rezo a. Si w vin lakay mwen, devan popilasyon lakay mwen, ou relache mo sa a, ou ka menm rive pran kou. Pase pou pèp lakay mwen, m se yon sitwayen pezib. Ha, m konnen rezo a gen moun ki pral kòmante sou sa wi. Lakay mwen m son sitwayen. E pa pè moun yo pè lanmò 100 jou. Pè lanmò 100 jou. Eskize mwen m bon sèvè. Pè lanmò 100 jou. Non. Pa gen moun ki pè lanmò 100 jou lakay lanmò 100 jou. Tout moun se lanmò 100 jou. M kwè m kwè kòmsi Jo ka ba ou kèk bagay. Sa ou poko, ou vle, ou di nasyon an, ou poko kidnape yon moun pou pran kòb la nan men l, epi pou tiye l. Pou m tiye l non. Moun nan mèt ton gratè m pran m tiye l imedya. M pa fè moun nan ban m kòb la epi m tiye l. E tout moun konn sa tou. Epi lè Lamò 100 jou te konn fè kidnapin, kòmsi mande pandan Lamò 100 jou konn fè kidnapin konbe moun ki sèvi kòmsi ki resevra vyòl kote yo mete l la pa gen sa. Gade, e pa egzanp yon moun gen dwa pase epi yo kidnape l, men Lanmò 100 jou kote l chita nan natal li a, Li gen dwa pa konn tèl lè moun ap pase. Kòman w fè gen antèn sou moun nan? Kòman w fè konn moun sa ap pase pou arive kidnape li? Garry Conille ka ap deplase kite lakay li la aktyèlman m di w men Garry Conille fèt ap kite lakay li la. Kòman sa fèt? Kòman sa fèt? Pa konnen. Men sèlman m konnen Garry Conille ka ap kite lakay li, m di w men DG Garry Conille ap kite lakay li aktyèlman. Pou n fini ti vèsyon sa a, ki garanti, ki mo, ki mo w ap di pèp la pou yo kwè ke Lanmò 100 jou p ap kidnape yo? grenn mo m ap di pèp la, sa m renmen a tèt mwen, epi sa m renmen nan pèp la tou kòmsi yo toujou konnen depi Lamò 100 jou di yon bagay, mo a respekte. Lamò 100 jou pa fè kidnapin. Ok, Lamò 100 jou ka an afa Lamò 100 jou l pran w. Ou la? M pa konprann sa w di a la. Lanmò 100 jou pa fè kidnapin. Non. Lamò 100 jou ka, ou ka an afè a Lamò 100 jou, ou mete nan yon machin ki gen 40, 50 moun, Lamò 100 jou kanpe machin nan oubyen timoun yo kanpe machin nan, li kanpe machin nan, li tout moun nan, pa byen fatige non non, papa a mande pou entèl, entèl desann vin jwenn papa a. Si w ap jije sou tapi wouj, ou jije sou tapi wouj. Ou la, men kòmsi kidnapin, rele pou ap mande moun nan kay ou lajan, nou pa nan bagay sa. Wi men, depi w pran moun nan, moun nan pa ka, pa gen kòb sou li, e rele pou l rele. Non. Men an afa Lamò 100 jou, m pa pran w jis pou nan ap rele moun nan kay ou. Depi w an afa Lamò 100 jou, m pran w. Lè yo pale w de tapi wouj. Sa vle di, Lanmò 100 jou pa fè kidnapin pa aza, li fè kidnapin sible, ou vle di m? Non. Lamò 100 jou pa fè kidnapin. Bon m di w. Lè yo pale w de tapi wouj, yo pale w, si yon moun an afa Lamò 100 jou, e gwo zen wi. Lè m di w e gwo zen an, e petèt wi pou yo pran w pou w retounen. Ou la? A vle di, ou ka an afa Lamò 100 jou m voye dèyè w. Kòmsi, pou gou m pou ide m, selon jan m fin jije w m voye w ale. Men selon tò w tou, ou tou la. Mèsi.